Jodi a la, nou ansanm avèk yon gwo potorik gason, mwen menm m konnen l sou non Rada de Son. Èske ou ka prezante gran piblik la e bon non Rada? Ya, premyèman m ap salye chak moun ki pral gade videyo sa e m ka di tou ki pral regade l aprè. E se yon plezi pou m patisipe avèk nou nan show sa. Nòmalman, non pa m se Rada. Kidonk anpil moun konnen, e menm Ayiti, bò lakay mwen, tout moun te konnen non sa. E ou mande pou m bay bon non m tou, pa vre? Yes. Ya, non, epi non pa m ki se Velton Delice. Ki kote Rada sòti? E Rada sòti Machan Desalin, Latibonit, Ayiti. Ki aktivite Rada? Ah, aktivite m nan moman la ki se foto designer epi kòmsi edite videyo, tou sa, epi m ka di kòmsi youtubè, yon bagay konsa. Èske w ka esplike gran piblik la kisa Rada ye? Ya, Rada nòmalman ki se yon non ke m te chwazi depi lè nou te fèk kòmanse ap rap depi Ayiti. Se apa de rap ke n te chwazi oparavan ki fè ke nou chwazi non an. Paske nòmalman depi ou antre nan domèn nan, se swa ke ou vann tèt ou avèk pwòp non ou genyen oubyen ou chwazi yon non. But nou te oblije chwazi non Rada. Èske Rada, pandan l te Ayiti, li te konn Rada, te konn fè mizik, te konn rap? Yeah, egzakteman. E sa m fèk sot di la. E lè n te Ayiti, nou te kòmanse avèk domèn sa ki se rap. Ki kote Rada sòti egzakteman? Ki kote m sòti egzakteman? Anndan Ayiti, pa egzanp, Pòtoprens, kèlkonk. Ki kote Rada sòti? M fèk sot di w sa. Machan Desalin, Latibonit, Ayiti. Ki klas Rada fè? Bon, m rive kòmsi m rive nan reto Ayiti epi m vin fè filo isit lan la epi kòmsi ti difikilte travay epi bagay kowona fè nou pa t kontinye men n ap jere sa paske pa gen laj ou pa aprann. Ki laj Rada? 26 an. Si Rada ta gen pou l fè yon mizik, ak kiyès li t ap fè mizik la? M t ap fè l avèk yon moun ke m wè k ap sanble mizik la. M pral site 3 moun, 3 atis. W ap chwazi yonn pou fè yon mizik. Reginald Cangé, Gracia Delva, Fantom. M t ap chwazi Fantom paske li deja nan menm lin nan, m panse t ap gen anpil bagay. Yon bagay ki ka fè w fache rapid. Yon bagay ki ka fè m fache, e kisa l ye? M panse gen plizyè bagay ki ka fè m fache. Ki pi gwo rimè Rada tande sou Sole? Pi gwo rimè? Bon, m poko jwenn sa non, paske nou poko kòmsi tankou yon gran, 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 gran atis, gran, gran yon òm piblik bagay sa yo, e ki anpil moun rezo sosyo konnen nou, m poko jwenn rimè bagay sa. Èske Rada kwè nan bagay mistik? Bon, m pap di m pa kwè nan bagay mistik, men e prèske chak moun gon bagay yo kwè ladan l. Kisa Rada pote pou mond lèzewo e èske w ka esplike gran piblik la kisa w pote pou mond lèzewo menm? Sa m pote pou mond lèzewo a, m panse ke nou kòmanse l deja, èske w konprann? E ki se tout devouman m, ki se kòmsi tout sa mwen konnen nan domèn kòmsi edite videyo, e konsèy, kòmsi answit de ide pou n fè kèk feyton, tou sa, videyo. M panse n kòmanse l deja. Ki dènye fwa Rada al legliz? Dènye fwa m al legliz, se dimanch lan paske m te al fè foto nan yon m te al fè foto nan yon maryaj. 3 fwa 4. 12. Èske Rada prè pou l prezidan peyi Dayiti? M pa prè pou m prezidan peyi Dayiti paske. Ok, si w ta prezidan Ayiti, kisa w t ap fè? M pa prezidan paske m poko prè, paske m pa pral di ke e m pa, a vrè di m poko prè, paske m pa wè m a la otè pou m prezidan. Si w ta gon bagay pou fè pou moun Machan Desalin, kisa l t ap ye? Se mete plis lekòl, plis anplwa pou moun travay. Rada renmen foutbòl ou baskèt? A vrè di w, m pa renmen tou lè 2, men m kòmsi m plis enterese gade, an di foutbòl, sèlman lè gen koup di mond. Èske Rada ka rezime kisa l fè pandan yon jounen? Èske m ka rezime tout sa m fè? M pa kapab paske dèfwa jounen an varye, m konn fè dèfwa ke, dèfwa de bagay ke m pa t menm prevwa ke m t ap fè pandan jounen an. Èske w ka di gran piblik la kijan jounen w kòmanse? Jan jounen m kòmanse dirèkteman sou kabann avèk madanm mwen epi nou, m kontan jan l leve, m kontan wè l leve, pase yon bon nwit epi benyen met rad ou vin travay. Rada gen pitit? M pa genyen men m pral genyen. Rada marye? Wi. M pral poze w kèlke kesyon la. Ou gen 3 moun. W ap tiye moun nan, w ap fè moun nan vwayaje, epi w ap fè moun nan ret Ayiti. Premyèman se manman w, dezyèmman se madanm ou, twazyèmman se Orelus. Bon, kesyon sa a, m pa oblije reponn li paske n pa la pou n ni tiye moun, ni fè moun abi. Ou konprann? Si w ta gen pou w ta fè yon mizik avèk yonn nan atis Brezil yo, kiyès ou t ap chwazi? A m pa tèlman konn anpil atis Brezil non, men m t ap chwazi kòmsi moun ki deja m konnen ki gen talan, ki deja fè pati gwoup mwen an. Si m chwazi yon atis pou fè yon mizik pou nou, w ap jwe avè l? Si w chwazi, sa depan de talan moun nan genyen an. Dondji Bleng Bleng. Ya, sa depan de talan. M fèk sot di w sa, but m ka chwazi fè yon mizik a moun si m wè mizik lan sanble l. Èske Rada prè pou l envèsti nan Machan Desalin? M poko prè paske mwayen m pa pèmèt mwen. Ki manje prefere Rada? Lalo. Ou bwè kafe? Dèfwa. Èske ou jete kafe atè? M pa fè bagay sa. Rada, si w ta gen yon feyton, yon tèks, ou t ap ekri pou mond lèzè, kisa l t ap ye? Bon, se si m ta gen, oubyen di si m ta gen, men nou deja mete yon pwojè an kou la, se sou li n fokis nan moman la. Si w ta gen yon konsèy ou t ap pote pou staff Mond Dèzero a, kisa l t ap ye? Kisa w t ap di? Ou pale de staff la oubyen kòmsi manm de komite? Manm de komite a. Ya, bon, e konsèy m t ap pote, se kisa? Se respekte tout prensip, disiplin epi fè bagay yo kòmsadwa. Kidonk, pou n aprann konnen ke pa gen afè kòmsi nan jere yon gwoup, pa gen afè kòmsi zanmitay ni patipri. Epi kòmsi pa kite kòmsi manm oubyen moun dèfwa wè, kòmsi an di wè tou vid nou. Konprann? Epi fokis sou sa n ap fè a, respekte lwa yo jan m sot di l lan. Rada, èske w wè Mond Dèzero prale vè lavan oubyen l ap fè bak? Bon, m pa t konnen lè li te kòmsi ap fè bak la, men nan moman an la m santi kòmsi n ap avanse timidman vè lavan. 3 kalite w ap chèche kay yon fanm. 3 kalite. 3 kalite m chèche kay yon fi ki se kisa? Ki se respè epi, kòman m ka di, bonte, epi lanmou, an di konsa. Èske gen gason ki file Rada deja? Non, sa poko janm fèt epi m pa bay chans pou sa. Si Rada ta gen pou l fè yon vwayaj, kote l ta prale? Si ta gen pou fè yon vwayaj, kote m ta prale? Ayiti, m ta pral wè fanmi m yo. Chwazi youn nan peyi sa yo pou viv. Sendomeng oubyen Ayiti? Sendomeng oubyen Ayiti? Ayiti. Ki kote ou pi renmen nan depatman Ayiti yo? Latibonit. Si w pa t yon rapè, kisa w t ap ye? Si m pa t yon rapè, m t ap menm sa m ye jodi a, ki se yon foto designer. Si w t ap chwazi yon djòb pou madanm ou, kisa l t ap ye? Djòb li renmen an. Rada fè masisi deja? Jamè. Rada kite yon konsèy pou ti jèn Machan Desalin yo, kisa w ap di yo? Bon, sa m ap di yo ki se fokis sou sa yo konnen an, aprann plis epi pa dezespere, konprann, al lekòl paske gon demen miyò lè ou kwè nan edikasyon. Aprè ou fin kite konsèy sa pou jèn Machan Desalin ki se timoun lakay ou, èske ou ka kite yon gwo konsèy pou tout jèn an Ayiti an jeneral? Wi, an jeneralman jèn ki Ayiti yo, kisa m ap di yo? N ap prale prèske sou menm liy nan, paske Machan Desalin fè pati Ayiti. Ann aprann konnen ke E sa nou konnen an, avèk sa nou bezwen ye an, se pa peyi an k ap ofri nou, se tèt nou dabò. Sa ka rive pa gen, nou gen dwa fin lekòl, nou pa gen mwayen pou n ale travay oubyen pa gen mwayen pou n ale nan fakilte. Men, kòmsi ann fokis ak espwa ke peyi ap chanje demen. E answit, n ap motive plis, n ap jwenn yon, kòman m ka di sa, yon chans pou nou delivre tout sa n te aprann yo. Ki dènye mo w ap di ansanm avèk gran piblik la e ou ansanm avèk Mond dè Zewo? Ou ka fè yon rezime global. Pa egzanp, ki konsèy, ki gran konsèy ou ka pote pou timoun Ayiti yo ansanm avèk Mond dè Zewo? Ya, ou pale m de kòmsi yon repons global, kòman m ka di, yon konsèy global. Konsèy la se kòmsi men ke m ta pote l pou ni frè m, zanmi m, m ka di ki nan mond lan, e ni moun Ayiti yo. Se ki sa? Se kwè nan sa nou konnen an, al lekòl aprann. Èske w konprann? Fè yon bagay paske w renmen l, pa fè l pou fè yon lòt moun plezi. Ou konprann? Bon, e pou nou met yon tèm ansanm avèk emisyon an, e ki dènye pawòl w ap di ansanm avèk Mond dè Zewo, e ki se yon gwoup nan peyi Brezil, k ap fè plizyè bagay, ki nan plizyè aktivite? Bon, a vrè di w, e m pap gen dènye mo non pou gwoup lan ki se Mond dè Zewo, paske se prèske chak jou nou konekte, nou travay ansanm. Ou konprann sa m di w lan? E m pa gen dènye mo. Petèt ka gen yon dènye mo pou n fè show an la, e men pou gwoup lan, m pa kwè gen yon dènye mo. Bon, e n ap met yon tèm nan emisyon ansanm avèk Le Grand Rada, e Timoun Machan Desalin.